Paske nou pa ka pa pale de peyi lòk. E nou sonje moman tris sa yo, ke ou te nan opozisyon, ou toujou nan opozisyon, avèk yon sektè demokratik, yon opozisyon radikal, se la ke adjektif la soti, ki mete tout moun nan prizon nan peyi a pandan 3 mwa, s'il le faut, pou yon sèl rezon, pou prezidan Jovenel ale kite peyi a. Kòman nou menm nou viv moman sa a, fanmi, zanmi, e peyi a jodi a gen des douleurs de peyi lòk, o pwen ke chante fèt sou sa, a tò a rezon, peyi lòk la pa bon pou nou. Bon. La parole est à la défense, peut-être. Pas à la défense, peut-être, ou à l'explication. À l'explication, bien sûr. E se te yon estrateji de konba. Nou te kwè Ayiti antanke peyi, menm jan nan tout gran peyi. W ap gade sa k ap pase New York la. Yo akize yon gouvènè de agresyon seksyèl. Li demisyone. Li demisyone. Nou panse yon moun ki prezidan de la Repiblik, se leta l ap dirije, gen 3 bagay ki ta dwe anime l. Pèp la, teritwa, leta. E se sa ki te rive an 2004. Guy Philippe gen yon kantite espas ke l pran, blan jistifye depa Jean Bertrand Aristide ke ou pa gen kontwòl teritwa a. Okap tonbe, Pòdepè tonbe, tèl zòn tonbe. Nou te panse, yon prezidan ki gen responsablite pou l jere yon pèp, li dwe gen yon ide de sa k ap pase anndan peyi a chak maten, menm atravè lemonn. Si peyi a rive lòk, prezidan pa ka rive nan palè l, nou panse l t ap tire reverans de feblès sa. Se te pou pwouve an pati ke prezidan an pa kontwole anyen, pou nou pwouve li sa, se petèt sa ke nou te vle pwouve lemonn antye ke prezidan pa kontwole anyen. Li pa kontwole peyi a. Et qu'est-ce que vous avez voulu prouver également au peuple? Peyi a fèmen. Mentnan, sa k pral pase peyi lòk la, se tan ke peyi a fè lòk la ki bay pwoblèm. Se pa peyi lòk ki bay pwoblèm. Tout moun te kwè ke si pou Jovenel tonbe, fòk gon estrateji ki jete Jovenel. Nou fè peyi lòk. Men sonje lè n sou 3 jou. Tout moun di li pa tonbe sou 3 jou. Si l fèt 4 jou, l ap tonbe. Lè nou di fon kanpe, yo di, a mezanmi, kòmanse fatige, ajoute yon jou ankò. E se sa k pral mennen n tout tan sa, peyi lòk la. 3 mwa. Bien sûr. Nou konprann ke peyi a peye konsekans lan. Li peye l menm kòm nan lagè dendepandans. Sur le plan économique, touristique, culturel, Li te rive sou Desalin. Jodi a, n ap onore Desalin. Desalin te di koupe tèt, boule kay. Se te estrateji pou l te pèmèt ke Fransè yo kite teritwa a. Nou peye l. C'était l'époque, hein. Epòk la, enfrastrikti yo t ap rete pou nou. Ebyen nou menm, nou pa t vini avèk yon peyi lòk pou nou pèmèt konsekans sa yo peyi a sibi yo. Nou vini avèk yon peyi lòk pou n te debarase peyi a de Jovenel Moïse. Men malerezman, sonje byen ke lè yon batay antame, gen de lidè ki lanse batay la. Men an kou de wout, ou gen de lidè ki pral emèje anndan batay la, ki konn enspire plis konfyans ke ou, ki konn bokou plis agresif ke ou. Mwen menm, Beauplan, m gen dwa tande rezon, m di, a mesye, fò n fèmen. Men, ou gen dwa pale a Okay. Li di, a non, mwen, m poko pare non. M poko pare, Okap poko pare. Ou prèske di menm bagay parleman an, senatè Beauplan, e ke parleman an badijonnen de matière fécale, e pa gen nèg ki kapab gen kontwòl sa a. Se pa kontwòl la ou pa genyen. Se pa kontwòl la. Ou wè emisyon n ap fè la a? Li gen dwa tèlman enteresan epi gen yon lòt emisyon n anpyete sou li. Ou pa rann ou kont gen 10 minit ki pase an plis. Non, m si ke gen moun k ap ramne malòt. W ap di non, senatè, fò nou fini, fò nou fini. Ok, senatè, yon dènyè, dènyè kesyon. Vrèman, 30 segonn. Pandan w pran egzanp lan, pwogramasyon an ap raple m alòd, m ap oblije fèmen. Byen si. E moman ap rive tou, y ap oblije fèmen sou mwen, petèt. Sonje se yon batay politik. Se yon konvèjans dide. Se yon ekip moun ki gen pwoblèm, ki gen menm pwoblèm ki nan lari a. Pandan nou menm, politik nou nan lari a, men nèg pwofesè yo, ki pa touche, san ke se pa nou ki te envite yo nan lari a tou. Ouvriye yo vin nan lari a. Chofè yo vin nan lari a. Dèfwa se pa de moun ke ou te gen kontwòl ki vin nan lari a. Chak jou batay la ap gonfle, l ap gen plis moun. Vous êtes en train de nous dire que nous sommes face à un grave problème de leadership dans ce pays? Se sa k fè ke nou toujou di feblès. Même au sein de l'opposition, feblès opozisyon an, feblès opozisyon an, se sa nou te rele leadership kolektif la. Nan tout disiplin, fò gen yon jeneral an chèf. Pandan nou sou pwen sa, pèmèt ke m poze de kesyon. Youn nan repwòch ke yo fè nou, nou fè 3 mwa ap goumen kont prezidan Jovenel Moïse, men nou pa ka antann nou sou yon moun. Parce que la petite histoire dit que le président était prêt à partir, à vous donner le gâteau, le beurre et l'argent du beurre. Mais entre vous, il vous a été impossible de désigner un homme. Se sa sèlman. M pral ba w rezon la a. Se sa fè m di w ou bezwen yon jeneral an chèf. Pandan peyi lòk la, Jovenel Moïse rele m nan telefòn. Li ban m ti non ke m abitye nan Nòdwès, li di m, Bob, mwen avè w pa t dwe rive la. Ou se nèg Nòdwès parèy mwen. Men fè sèten nèg yo fè w patisipe nan fèmen pouvwa a nan men m. Ou te bezwen mete m ajenou, m ajenou. Se ou k ka pale ak nèg yo pou leve m. Quelle humilité! M di, misye, sa m fè, prezidan? Mesye, m prè pou m ban nou 95 pousan pouvwa a. Pale ak nèg yo pou mwen. La petite histoire devient la grande histoire sur le plateau. Bob, pale ak nèg yo pou mwen. E m fè yon 30 a 40 segonn m pa pale. Misye di, ou nan telefòn nan? M di, wi, prezidan. M di prezidan m pral fè yon bagay ke m pa janm di la. Nèg yo p ap kwè ke mwen avè w nou gen fran pale sa sou kesyon sa. M ap fè yon lòt apèl. M envite tout zanmi yo vin lakay mwen. Nou chita ansanm. M di mesye, m ap oblije mete prezidan sou speakerphone pou m fè l reprann mesaj. Lè sa kiyès ki te la? Bon, m envite, ou konnen. Depi m di, yo konnen les grands ténors de l'opposition. Tout nèg ap tande prezidan Jovenel. E gon plim avèk papye nan men nèg yo, y ap mete kesyon pou m poze. E tout nèg ap tande. Ki kesyon w te poze? M di prezidan, tout nèg di se mantò ye. Ki garanti m genyen ke si omwen nou retrakte, si omwen nou obtanpere, ke w ap mache nan lojik la? Kisa prezidan reponn? Misye di m, m vle w jwe wòl avoka m. Nou sot menm kote. M ka pa kwaze a nèg opozisyon, men m ap kwaze avè w. N ap gen kwaze nan Nòdwès. Fè sa pou mwen. E li te antre nan pitye m. E m di mesye, nou gen 2 chwa. Si nou pa aksepte mache, misye ka vin vyolan kounye a. Paske misye tankou se yon koulèv ki anndan twou li, e li bezwen sòti, nou pa bay chans pou l sòti. E m di misye, men ki garanti w genyen piske se lentènasyonal k ap sonnen w? Misye di, ou mèt pale ak nèg yo, ou gen kontak. Ou konn sa k pase? Dènye apèl rak Jovenel, misye fin retounen rele m. 10 minit aprè m fin pale avè l, lentènasyonal rele m. Tu as eu le président au téléphone? M di, bien sûr. Je viens tout juste de lui parler au téléphone. Qu'est-ce qu'il t'a dit? M di, men sa l di m. Ok, nou dèyè sa l di w la. M reyini lopozisyon ankò. Nèg yo di m, se tèl anbasadè ki te rele w? Mande misye o non de kiyès l ap pale. M rele misye ankò, l di l ap pale o non de tout misyon diplomatik yo. Poz. Les plus importantes. Sénatè, poz. C'est-à-dire, le président Jovenel était prêt. Prêt. C'est-à-dire, le Se pa bagay pou le problème, anpil moun ap anvi, ap mal tande l, men il était prêt. On est là pour parler la vérité. Il était prêt. Le problème n'était jamais le président Jovenel Moïse, mais l'opposition. Il était prêt. Non, m ap di l, se yon vérité. Le problème était l'opposition. Le problème était l'opposition pa ka antann li. Yo mande m pou mwen anbasadè yo panse ki à la base de pwoblèm lan. Séance tenante, mwen rele anbasadè a, mwen rele seksyon politik la. M di, mwen dwe rankontre tèl anbasadè. Yo di m, oh, senatè, se difisil, m di m gen ijans. Yo rele anbasadè a, yo mete l sou liy lan. Anbasadè, Evalia, se kòmsa ke anbasadè rele. Evalia, dis-moi. M di, vwala, m gen ijans pou ke mwen rankontre w. Li di, Evalia, viens chez moi vendredi. Et l'opposition recherchait quoi alors? Se sa k pwoblèm mwen. E jodi a se yonn nan pwoblèm ke mwen te vin gen avèk lopozisyon. E ni mwen ni Kilibatyen. Yon lòt pitit kesyon ke m ta renmen poze w. Yo di ke prezidan Jovenel te aksepte pou l ba ou menm oubyen senatè Kelly Bastien. Sa se nan dènye moman yo. M ap pale w lè peyi lòk. Lè peyi lòk. Anbasadè a, kite m fini sa, yon segonn. Anbasadè a envite m lakay li vandredi. Li di m vini sèl. Paske m gen yon langay diplomatik m vle pale avè w. M ta renmen se ou k tande l. Lè m rive, nou chita n ap pale. Kesyon kilti diplomatik. Bien sûr, li di m, Evalia, laisse-moi te dire, èske w konnen anpil nan nou te di eleksyon bon? Wi. Se eleksyon sa k akouche Jovenel? Wi. Èske w panse nou menm ankò ka di menm eleksyon sa pa bon, Jovenel pa bon? M di non, m pa kwè. Li di enben, mentnan, bay tout moun yon pòt pou yo sòti. Aksepte deal ak Jovenel e ke lentènasyonal ap sòti onorableman, w ap sòti onorableman, epi Jovenel ap sòti. M di l, m pa ka pran responsablite a. L di, pran telefòn, al fè yon huis clos avèk kòlèg ou yo. M fè huis clos a telefòn, li pa mache. E li di m si ke ou aksepte mache, m ap fè Jovenel vini la kounye a. Pou ou menm avè l jwenn akò a o non de lopozisyon. Se ke m pa t abilite a fè a. Sètadi rès manm opozisyon an pa dakò ke w fè sa. N ap jete misye, misye ap tonbe kanmenm. Se t on ilizyon, misye ap tonbe kanmenm. Nou mèt kontinye peze, misye ap tonbe kanmenm. Donk nou pase 3 mwa peyi lòk konsa. Nou rive la. Epi finalman, 2019, aprè anpil echèk, ke chak fwa m fas a yon reyalite, m pa ka bay rezilta. Paske m monte kongrè ameriken, nan sena ameriken, m tout kote, m ap pale, m ap pote mesaj, m nan tout anbasad, m ap pote mesaj. Yo toujou di m fò m jwenn yon antant, fò m rantre nan yon fran dyalòg, yo pa ka dechouke yon prezidan pou yo mete nou kòm sivil. Men nan finalman, lè m pa kapab, 2019 an desanm, m envite tout opozisyon lakay mwen. Les ténors. Lè m di tout opozisyon, tout moun konnen kiyès. DIRPOD. Non, pa DIRPOD. Lè sa m te nan SDP. Sektè demokratik e popilè. Les plus importants, les dirigeants. M di mesye, ban m di nou. N ap fè yon wout ansanm. M se yon nèg ki gen 3 fasèt. M gen yon fasèt diplomatik. M sispèk n ap fè m echwe sou teren diplomatik la. M gen yon fasèt politik. M vin kwè ke m prèske echwe sou li. M rete yon grenn bagay ke m ka deal avè nou, fasèt militan. Si m abandone batay la, n ap di m trayi. M ap rete nan wout la avè nou pou m fè prèv de fidelite, men m konnen m ap pèdi. Èske se a se moman la ke w te fè silans? Byen si, m di m konnen m ap pèdi paske sa n ap fè la a, li pa nan okenn liv de syans politik. Ban m poze yon kesyon, senatè Evalea Beauplan. E yo menm, kisa yo t ap chèche? Yo panse, petèt se yon ilizyon, m di w sa deja. M pa ka kwè yo mechan, yo panse Jovenel ap tonbe. Kapitilasyon total la. Se ke Jovenel ap tonbe. Mwen, anndan mond diplomatik la, mwen pa wè kote Jovenel ap tonbe. Ban m poze yon kesyon dirèk ankò, e mentnan ke Jovenel tonbe, yo ankò nan lari a. Se sa vle di? Ebyen vwala, se sa k fè w wè se te ilizyon. Nou pa t menm pare pou nou absòbe chòk sa k ap vini. Pa menm tonbe, asasine, donk mouri. Asasine. Se ke nou pa t pare. Laprèv an è byen grann, sosyete a ap asiste nou. Se kounye a anpil moun ap di, a, Beauplan te gen rezon, Kelly te gen rezon, tout moun te gen rezon. Men il est trop tard. Kan nou pale de senatè Kelly Bastien, li te sou plato a, se te premyè kesyon ke m te poze li. Li te di, mesye nou pa ka antre nan palè a pran prezidan Jovenel, menm si leta pa mouri, nou pap ka antre nan palè a konsa, fòk nou chita avèk prezidan pou nou diskite. Pèsonn pa t vle tande rezon e yo te menm mete li nan deyò nan sektè demokratik la. Se sa k te mete Kelly nan pwoblèm. M al defann li, mwen redi l ankò, men sa Kelly vle eksplike. Yo pa tande. E se an solidarite, se nan bay Kelly solidarite ki fè mwen menm m deyò tou. Nèg yo mete nou deyò? Non, yo pa mete m deyò. Yo te vle kenbe m. Men m di pa gen Beauplan san Kelly Bastien. Kelly pap deyò, Schiller deyò, Manès Louis deyò pou Beauplan anndan. Nou tout ap anndan. Si se Beauplan sèlman pou ki anndan, m ap deyò tou. E se solidarite sa a, solidarite sa a, mwen bay Kelly Bastien ki mennen m deyò. Paske Kelly vin yon bèt nwa. Pou yo menm Kelly di l pouvwa a. E poutan, se te yon lojik. Jodi a tout moun anvi tande sa Kelly, lentèlijans politik. An nou tounen, senatè, gon kesyon m pa ka pa poze w. N ap tounen sou kesyon pwopozisyon ou menm kòm premye minis, Kelly Bastien kòm premye minis.